Monchè vwazen, fò m di w byen, depi avanyè, m bezwen w. Monchè vwazen, eskize m vwazen. Konn nèg pa gen tan travay. Monchè m konn sa. M ta anvi vin wè w la tou vwazen. Monchè m kontan wè w papa. Mwen nèg ap gwo nèg papa. Ah, podyab. E pou sou wè sa gen pwoblèm wi. Sa k pase? Monchè, avanyè, m sòti avèk madanm nan. N al fè yon ti flannen, n al nan shop. Nèg yè, ou pa bliye to papa. Pafwa fò n fè moun nan plezi, ou konprann? Wi, ya. Monchè, nan antre mwen, epi m te kite ti mesye yo la. Dezyèm ti gason m nan, sa w konnen k pa vle, ki pa vle. Ti dye a, sa k pa sou lekòl la? Sa k pa sou lekòl la. Bann vakabon yo ye. Monchè, ti nonm nan di m li bezwen fè yon ti pale ansanm avè m. Se bèl bagay. Men m te tou fatige, bay m t al benyen m kouche. Kòm e pitit ou, li di w li bezwen w, ou konprann, fò w ba l yon ti tan. M ta fè menm bagay la tou. Epi, m vini pou m tande l. Monchè, sa w konnen l di m? Li di m, monchè papa, m te bezwen w paske lòt ane, m p ap kontinye lekòl. Li di m lòt ane m p ap al lekòl. Non, talè, talè. Se pa nan reto misye rive? Nan reto l ye. Li di m lòt ane l pa pral lekòl. Non, pa ret anpil tan pou nèg la fè filo. Li di m lòt ane l pa pral lekòl, o li gen 2 opsyon l pral ban mwen la pou m chwazi youn ladan yo. Se swa ke m ba l kòb, m voye l Chili, oubyen li antre nan politik. Monchè, depi ti nonm nan fin di m sa, bagay la, fò m byen di w, li pèse m, pote m ale nèt. Poukisa? Lè m gade tout efò m fè avèk ti gason an, pou m peye lekòl pou li, gwo lekòl byen chè, pou l rive nan reto, li rete yon sèl ane. Li sèmante sou vi l, li p ap kontinye etid li paske depi moun yo rive nan filo, yo touye yo, yo sesi, yo sela, peyi a, se dwayen k ap mouri, se elèv lekòl k ap mouri, epi kiyès k ap touye yo, se nèg sòt, nèg ki pa konn li k ap touye yo. Monchè, nan bò a m konprann li, men kisa m panse l t ap di m? M panse l t ap di m lè l fini lekòl li, voye l etidye Chili. Kounye a la, Peyi sa yo bay avantaj. Li di m, se swa ke m voye l Chili, oubyen li antre nan politik. Monchè, pou jan m wè figi peyi sa nan zafè politik, jan m wè y ap denigre moun. Monchè, ti nonm nan pale, li di m, o wi, se yon bann nèg sòt ki nan palman an. Li te sou. Monchè, pawòl yo bon wi, men panse a, jan l panse a. Li di m se yon bann nèg sòt ki depite, senatè, o, li pa bezwen fini lekòl, depi li rive nan reto, li ka senatè, li ka depite, depi li ka di aya, yes, I am, aya, Monchè, se sa k fè m mande w si l te sou. Monchè, vwazen m pa konnen kisa w panse nan ka sa. Monchè, vwazen ban m di w. Wè Ayiti, misye di li anvi antre nan politik, se pa sa? Li anvi antre nan politik. E ou menm konnen se moun legliz. Moun legliz, wi. E l ap difisil, ou p ap janm dakò pou pitit ou antre nan politik, paske pou nan politik Ayiti fò w nan djab. Politik Ayiti twò sal. Sa se youn. Imajine w vwazen, li vle ale Chili ou Brezil. Lè w rive nan peyi sa yo, ou pa antre ak yon kenn papye ki pwouve ke w te fini lekòl ou. Paske nenpòt travay ou antre nan, ou ale, ou al chèche nan peyi sa yo, yo mande w si w te fè klas sa yo, si w fè fini lekòl bagay. Si w pa fè yonn nan yo vwazen, e nenpòt travay ou pral fè. Ebyen pa gen anyen non frè m, se pou ou pa pou se Kayin. Ou pa yon seri nèg sou Facebook, YouTube k ap di w depi w rive Brezil, Ayisyen se nenpòt vye travay y ap fè sesi sela. Mande nèg sa yo yon papye. Ay Brezil, Chili pa tankou Ayiti non vwazen. Tout sa w fè lekòl, menm cheve pou aprann koupe lekòl. Lekòl pou ale. Bon m di w yon lòt bagay ankò. Lè m di w Brezil ak Chili pa tankou Ayiti a, se pa peyi tankou ou pral di oh ou gen marenn, parenn, ou pa jwenn travay. M kwè w konn sa byen. Ni Chili, ni Brezil frè m, ou vle fè yon barbershop, ou gen, gade, fò gen diplòm nan plake nan pòt la. Plake nan pòt la depi moun nan rive E pou al aprann fè cheve a vwazen, fò w t al lekòl, fò w t al lekòl. Fò w t al lekòl. Bon, vwazen, antoulèka, misye sòti. Donk peyi sa yo pa gen marenn, parenn, ou pral di a bon, se tankou Ayiti isit non, fò w pwouve ou t al lekòl, si w pa vle fè nenpòt travay. Aprè sa, si w pa ka pwouve w t al lekòl oubyen w te gon metye, ou konn sa m renmen nan yo a, depi w te gon metye vwazen, m bezwen misye m pale avè l. Depi w te gon metye vwazen ou vini nan peyi sa w ap travay. W ap travay avè l, w ap fè kòb avè l. Men si w pa vini ak okenn papye, ou pa t al lekòl, ou pa ka pwouve sa. Pa gen marenn parenn ki pral mete w nan travay isi non frè m. E papye w wi. E jan m di w lan ti nonm nan. Monchè m sezi monchè. Monchè pa gen pwoblèm non. E m panse ke N ap pale kòm ou di m ou prese. Monchè, vwazen nèg, m sezi. M pa t atann sa non. Ou di m ou bezwen m, monchè, vin. M panse se pou n te pran yon kwa. Ah, eskize m, bliye se frè levanjil. Non, monchè, pa gen bagay sa. Ebyen, vwazen. Pa gen pwoblèm non. Kite m ouvè. Semèn k ap vini, n ap pale plis. Pa gen pwoblèm. M bezwen nèg ou a pou m pale avè l. Dakò, dakò. Jenny? Wi, papa. Sa w ap fè la? Anyen non, papa. Ou etidye leson deja? Wi, m gentan konn tout leson mwen yo. Vin pale w non. Men mwen wi, papa. Ki nòt ou te fè jodi a? Mwen fè 10 pou istwa, 9 pou matematik, 5 pou liy. Oh, felisitasyon! Se trè byen. Papa, m ap mande w silteplè, èske ou ka achte yon bib pou mwen, pou mwen ka etidye pawòl Bondye, paske timoun yo tou fò yo konnen, fò yo leve avèk pawòl Bondye nan lespri yo. E lè fini tou papa, ou ka achte yon tablèt pou mwen? Oh! Ou mande bib, ou mande tablèt. Sa ou pral fè avèk tablèt? Sa pou fè bib? Oh papa, ou pa konnen pawòl Bondye di lòm pa sipoze viv avèk pen sèlman, timoun yo tou fò yo leve avèk pawòl Bondye yo nan lespri yo. E lè fini tou papa, ou pa imajinew si paran yo te aprann timoun yo pawòl Bondye an depi lè yo te tou piti, nou te ka gen yon bòn sosyete? Ah! Jenny, sa w di an, se verite. Efektivman, si nou te montre timoun yo vrèman, si nou menm paran nou te montre timoun yo aprann pawòl Bondye a vre, sosyete n genyen an, nou pa, e pa li n t ap genyen la vre. Men, pou lemoman, papa w pa gen kòb. Li pa gen kòb. Konprann? M pa konnen lòt semèn nan, m gen posiblite pou m jwenn yon ti mwayen, m ap achte Bib la pou ou, paske Bib la li enpòtan. Men pou tablèt la, m panse petèt nan mwa k ap vini, m ka kreye mwayen an pou m wè si m ka jwenn yon ti kòb pou m achte l pou ou. Tande sa m di w la, pitit fi m? Sa fè m mal paske ou mande m li m pa gen kòb la. Epi papa si ou pa gen kòb, ou pa bezwen ba tèt ou pwoblèm. Ann priye paske se sèl Bondye nou genyen. Oh trè byen pitit mwen, trè byen, trè byen. E vrèman vre sa w di a se sa l ye. Ebyen, n ap priye? Wi, n ap priye, priye papa. Ebyen, an nou priye non. Chè, yon pitit fi m byen mesye. Hey! Papa! Fè yon kanpe sou priyè a, m gen bagay serye m pral di la. Sa w gen pou di? M gen bagay serye. M gen nenpòt 3 semèn la m ap di yon sèl bagay. M di w swa w ban mwen lajan pou m ale Chili, oubyen m ap antre nan politik. Kòm m wè m sou nenpòt 2 a 3 semèn, m wè w pa janm chwazi di m anyen, mwen menm, m chwazi di w m pral nan politik. Ou wè nan semèn nan la, fè kou w konnen achte yon liv politik mwen pou mwen kòmanse etidye politik. Ay m pa gen lechwa ankò. Se jan w wè m di w la, degaje w, fè kou w konnen pou achte yon liv politik mwen, mache pou mwen kòmanse etidye politik, m pa nan afè ni lekòl, ni ale Chili a ankò. Men top la, ou devan w la, ou wè timoun nan li mande m kòb pou m achte bib pou li, m pa gen kòb, kounye a w di m pou m degaje m pou m achte liv politik pou ou top la. Se jan w wè m di w la papa, se jan w wè m di w la. Degaje w nan semèn nan. Kote m pral jwenn kòb sa pou m achte liv, jan liv politik vann chè, kote m pral jwenn kòb sa ti gason, gad yon koze mezanmi. Ah mwen m pa konn anyen, m pa konn anyen non, degaje w, e w konn kisa w ap fè, mwen m voye tout pi gwo chay la sou ou, m pa nan afè al Chili ankò, sèlman mwen fè sèlman achte yon liv pou mwen pou m kòmanse etidye politik. Lage e sa m ap fè. Top la, ou fèk tande papa m di konsa li pa gen kòb pi achte yon bib pou mwen, men ou menm w ap di konsa fè achte liv politik pou ou? Men m kwè menm si papa m te gen kòb misye t ap risk vin achte liv politik pou ou. Oh oh! Kouman sa, sa y ap fè pou ou? Li pa fè, li pa fè anyen pou ou rete lekòl, sa lekòl gen, lè mwen mwen lekòl byen gwo. Rete lekòl, Chili pa bon pou ou, liv politik pa bon pou ou, anyen pa bon pou ou ke rete lekòl. Si w rete lekòl, menm si w bezwen ale Chili, men si w rete lekòl, ou ka, lè w ale Chili, yo ka mande w eski kòmsi, eski. èske si w fini lekòl, e ou bezwen wè papye w si w fini lekòl vre. Men si w pa gen bagay sa, ou ka fè nenpòt bagay, ou ka Ey, Jenny, Jenny! Kanpe sou pawòl sa. E timoun ou pa konn anyen nan sa moun ap di a. Ou menm regle afè lekòl ou, ou renmen lekòl, regle afè lekòl ou, fè papa w peye, fè papa peye afè lekòl pou ou. Ou pa ta fè sa non, ou mechan, ou mechan, ou pa ta fè sa. Ou fè papa m di konsa li pa gen kòb m antre sa fè ti li politik. Jenny, Jenny m ap di w yon bagay. E ti sè m ou ye, ou menm ou renmen lekòl, pran chemen lekòl ou. Menm zafè politik mwen m ap regle tande. Jenny, Jenny kite nèg la tande, nèg la fè chwa l. Men gason, pou le moman, m pa gen kòb pou m achte liv politik la ou bezwen an frè m. Non, ou pa ta fè sa, ou pa ta fè sa. Non, ou pa ta fè sa. M pa gen kòb pou m achte liv politik la. Paske mwen menm m pa bon nan politik pou mwen. Politik an Ayiti se bagay tèt chaje l ye frè m. Hee, mezanmi m sezi. Ou pa ta fè sa, ou pa ta fè sa. Jenny, ou menm, regle afè lekòl. Bon, lè w lè m ap pale avèk papa m. Ou pa ta fè sa, ou pa ta fè sa. Bon, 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 fini, fini avèk sa, fini. Gade, lè w ap regle bagay pa avèk papa w, regle afè papa w. Mwen kite m regle afè pa m. Fini, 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 fini. Mèsi, mèsi. Papa. Enben, e touye l bezwen touye l, ou pa touye nan politik la. Mezanmi, top, men top la pa ta fè sa, top la mechan. Top la mechan. Nou menm timoun yo, lè nou mande paran nou yon bagay yo pa genyen, fòk nou pa egzije yo. Ede yo priye paske Bondye nan syèl lan tande priyè timoun yo tou. Mwa. Now we can run away, babe. Wherever you wanna go. My heart is in your hand. Just take me where you are, and we can go far now.